Nan byen sèvi moun, kwè m, nou gen abilite resevwa lajan pwòp ak on fasilite. S on konpayi ki sètifye ak stabilite ki koz nou se referans bon sèvis ak nan rapidite. Zafè transfè a, kwè m pa negosye l pyès, bay nimewo depoze pyès. Kwè m ke li pa gen kote k bès. Isi, pran kòb ak sote san pa gen koze strès. Li konpayi m ap pale an, li pa lòt ke Sogexpress. Vini. Sa k ap fèt guys, pandan ke n ap di rest in peace ak Fabio, ki se youn nan rezon ki fè nou te pran yon poz sou chanèl la, ebyen n ap ankouraje w al vote yon lòt jèn talan ki se Trezor Gang. Ebyen li se yon rapè e yon aktè an menm tan. Li nan yon konkou Sogexpress, donk li bezwen sipò nou anpil. Kisa w ap fè? W ap travèse sou paj Facebook Sogexpress la, w ap make Trezor Gang epi w ap wè videyo pa misye a. W ap like videyo a, epi nan espas kòmantè a w ap make mwen vote pou Trezor. Ou kapab tou pataje videyo a pou li tou, pou plis moun ka wè l. Donk li bezwen sipò nou pou li kapab genyen konkou sa. Se yon jèn aktè e rapè an menm tan ki anba lebèl Pipo Beat. Donk ann ankouraje l. Nou abitye wè l nan diferan feyton yo. Donk Trezor bezwen sipò nou kounya pou li genyen konkou sa. M ap kite link lan oubyen lyen an nan deskripsyon videyo sa. N ap kapab klike sou li epi l ap voye nou dirèkteman sou paj Facebook Sogexpress la. N ap vote pou Trezor Gang. Mwen konte sou sipò nou. Ann ale!